Etihad டவர்ஸ்ல இருக்கிற செக்யூரிட்டி கேமராஸை ஹேக் பண்ணுது. அங்கதான் கடைசியா ஷோவை பாத்தீங்க, அங்கேருந்து ஆரம்பிக்கலாம். அதோ அங்க இருக்கானே, அவன்தான். இரு இரு, இந்த நம்பர்ஸ் எல்லாம் காட்டுது, இது எதுக்காக? அது ஷாவோட முகத்தை பயம். Byenvini sou chanèl Ciné Réalité, yon chanèl ki la pou pale de diferan aspè ki genyen nan kèk fim oubyen nan kèk seri ou gade pou ede w wè kèk reyalite ki genyen ladan yo. Konsa w ap kapab pi byen konprann e pi byen apresye fim ou gade yo. Epi n ap pote pou ou kèk eleman k ap fè w wè kijan fim sa yo ka ede w konprann kèk reyalite ki genyen nan peyi yo fèt la. N ap mande w pou w klike sou s'abonner oubyen subscribe pou w ka abone a chanèl nou an si w potko fè sa. Epi peze ti desen klòch la pou w ka toujou jwenn videyo nou yo lè n lage yo. Tout moun dakò fim ameriken yo se fim ki fè imajinasyon moun travay plis atravè lemond. E byen souvan, fim sa yo konn tèlman pouse imajinasyon nou lwen, nou konn twouble e nou konn menm sispèk gen nan bagay n ap wè nan fim n ap gade yo ki ka fèt vre. Byenke toujou gen anpil nan nou menm spektatè ki konn di se pa vre, bagay sa yo se lejann yo ye. Sitou lè nou wè gwo teknoloji nan fim sa yo ke nou pa janm wè nan reyalite a. Eben, nan domèn sa, tou mete sa nan tèt ou. Gen plizyè gwo teknoloji ou konn wè nan fim ou te panse ki lejann, poutan ki egziste vre. Se de yo nou pral pale nan videyo sa. Nou pral wè kèk gwo teknoloji nan fim ki egziste tout bon. Fo figi. Lè n ap gade Misyon Enposib, Madam Doubtfire ak Fausse Blonde Infiltrée, nou sezi lè n wè teknoloji sa ki pèmèt aktè yo fabrike yon tip de mask ki sanble ak vrè figi e ki pèmèt yo pran lòt idantite, konsa moun pa ka rekonèt kiyès yo ye. Nan fim sa yo, moun ki mete fo figi sa yo kapab enfiltre yon antouraj pou yo ranpli yon misyon pandan yo pran idantite yon lòt moun. Teknoloji fo figi a pa yon lejann. Pa egzanp, gen yon sosyete ki rele Real Flesh Mask ki espesyalize nan fabrikasyon mask an silikòn, menm konpozan chirijyen yo konn itilize pou fè chiriji estetik la. Pou w ka verifye, just moute sou Instagram epi chèche Real Flesh Mask, w ap wè foto tout fo figi antrepriz sa fabrike deja sou kont Instagram li. Grèf wobotik oubyen pwotèz wobotik. Ann imajine w ta fè yon aksidan epi w ta pèdi yon ponyèt ou ak yon pye w oubyen w ta pèdi yon grenn je w. Anfèt, se pa sa nou ta swete rive w. Men, just imajine sa konsa. Oubyen, èske w s on moun ki gen yon andikap fizik? Si w te gen mwayen pou w fè grefe yon ponyèt wobo oubyen yon pye wobo nan kò w pou ranplase ponyèt oubyen pye w te pèdi a, èske w pa t ap fè l? Yon teknoloji konsa, se nan fim nou konn wè l. Petèt jiskaprezan ou toujou kwè teknoloji sa pa egziste. Eben, detwonpe w, paske nan dènye ane sa yo lasyans fè gwo pwogrè nan domèn sa. Nan yon inivèsite ki rele Chalmers University of Technology, gen kèk syantifik ki arive devlope yon teknoloji ki rele pwotèz newonal, ki se yon fo manm yo ka konekte dirèkteman nan nè oubyen misk yon moun ki manke yon manm, yon fason pou moun nan kontwole l ak panse l. Konsa, pwotèz sa konekte ak sèvo moun nan e moun nan vin ka bouje l tankou yon vrè manm. Apre sa, pou moun ki avèg yo, gen yon lòt gwo envansyon ki fèt nan dènye ane sa yo. Kèk syantifik izrayelyen nan Inivèsite Bar-Ilan te arive envante yon je elektwonik pou moun ki avèg oubyen ki bòy. Li tankou yon ti kamera yo ka grefe nan glòb je yon moun ki avèg e li konekte nan nè optik li. E tout imaj ti kamera sa filme, li transmèt imaj la nan sèvo moun nan, sa ki fè moun nan ka wè ak yon fo je. Entèlijans atifisyèl. Lè yon moun pale w de entèlijans atifisyèl, petèt sa ki vin nan lespri w se Skynet nan Terminator, Vicky nan iRobot oubyen Jarvis nan Iron Man. Sa yo se sèlman 3 nan pi gwo entèlijans atifisyèl nou wè nan fim deja. Gen yon pakèt lòt toujou. Anfèt, nan fim syans fiksyon yo, yo souvan prezante entèlijans atifisyèl yo tankou yon seri pwogram enfòmatik ki gen entèlijans moun, ki pale ak moun e ki panse tankou moun. Nan jan de fim sa yo, sa yo rele entèlijans atifisyèl yo konn vin rebèl e yo konn pwovoke soulèvman wobo kont moun. Nan reyalite a, syantifik yo itilize sistèm entèlijans atifisyèl la pou yo fè anpil wobo ak divès sistèm sekirite pou pwoteje gwo rezidans. Sophia, yon wobo ki te aktive 19 avril 2015, se yon modèl wobo Hanson Robotics, yon antrepriz chinwa kreye ki itilize yon entèlijans atifisyèl ki trè evolye. Konsa, Sophia ka reponn kesyon nan yon entèvyou, li ka bay blag e l ka ri tankou yon vrè moun. Syantifik ki fabrike Sophia yo fè l yon fason pou l abitye ak konpòtman moun e pou l aprann tankou moun. Yo menm arive bay Sophia nasyonalite saoudyèn, sètadi ofisyèlman li se sitwayen peyi Arabi Saoudit. Sophia se premye wobo moun bay privilèj pou l genyen yon nasyonalite. Avata wobotik. Nan fim Hollywood yo, nou abitye wè plizyè modèl wobo yo kòmande divès fason. Genyen yo kòmande ak rekonesans vokal e gen lòt yo kòmande ak manèt. Gen lòt ankò moun konn kòmande ak pwòp mouvman kò yo. Pa egzanp, nan fim sa yo nou konn wè lè aktè a fè yon bagay, wobo a fè l tou. Chak mouvman aktè a fè, wobo a fè l tou. Yo toulè de fè menm mouvman e yo bouje an menm tan. Wobo a vin tounen yon avata, sa vle di yon kò atifisyèl aktè a kontwole menm jan ak pwòp kò l. Nan reyalite a, yo arive konkretize teknoloji sa ki pèmèt yon moun kontwole yon wobo san manèt ni rekonesans vokal. Hankook Mirai Technology, yon sosyete sid koreyen, arive kreye yon wobo ke yo rele Method 2. Se yon modèl wobo ke yon moun ka kontwole gras a yon koneksyon ki fèt ant wobo a ak moun nan. Wobo sa a, yo envante l spesyalman pou metye ki mande pou moun travay nan zòn danje tankou nan min oubyen lòt kote ke lòm pa ka aksede ladan yo. Œil de Dieu. Men yon teknoloji ki te atire atansyon tout spektatè ki t ap gade Fast and Furious 7 la lè l te soti. Teknoloji sa a yo rele l Œil de Dieu nan fim nan. Nan Fast and Furious sa a, Œil de Dieu a se yon teknoloji ki pèmèt CIA jwenn yon kriminèl pa mwayen nenpòt aparèy elektwonik ki lakay kriminèl la oubyen ki sou wout li tankou kamera siveyans, smartphone, laptop, tablèt, etc. Nou te wè fason Œil de Dieu a te arive fè yo jwenn Shaw apre yo te fin sèvi avè l pou pirate tout kamera ki nan plizyè gwo vil pou yo te ka wè tout kote misye pase ak tout kote l antre e pou yo te byen idantifye figi l. Nan reyalite a, teknoloji sa a pa rele Œil de Dieu, men s on sistèm siveyans ki sanble ak sa nou wè nan fim Fast and Furious 7 la. Plizyè peyi nan mond lan tankou Etazini, Frans ak Itali mete tout aparèy elektwonik sou kontwòl. Kèlkeswa aparèy elektwonik ou gen nan men w, depi l gen kamera ak mikwo ladan tankou yon smartphone, yo ka itilize kamera telefòn nan pou yo gade w e yo ka itilize mikwo a pou yo tande tout sa w ap di. Tout konvèsasyon w fè sou ekout e yo anrejistre depi se yon smartphone oubyen yon òdinatè ou itilize pou w kominike. E yo gen kapasite pou yo jwenn tout sms yon moun te voye sou telefòn li depi lè l te fèk kòmanse sèvi avè l, menm si moun nan ta efase sms sa yo. Gwo peyi sa yo menm arive pirate kamera siveyans nan reyalite a. Se sitou yon sistèm yo met kanpe pou konbat krim, byenke sa vyole vi prive tout moun nan yon sans. Se te kèk gwo teknoloji nan fim ou te panse ki lejann poutan ki egziste tout bon. Èske gen lòt teknoloji ankò ou konn wè nan fim ou te panse se lejann poutan ki egziste nan reyalite a? Ekri l nan kòmantè pou w fè nou konnen. Mèsi poutèt ou te gade videyo sa nou te pote pou ou sou chanèl Ciné Réalité. Abone a chanèl la pou w ka konnen lè nou lage videyo nou yo. Bay videyo a yon like, pataje l ak tout zanmi w epi kòmante pou di nou sa w panse.